Le territoire de la République d'Haïti comprend la partie occidentale de l'île ainsi que les îles adjacentes, la Gonâve, la Tortue, l'île à Vache, les Caïmites, la Navase. L'article 8-1. Le territoire de la République d'Haïti est inviolable et ne peut être aliéné ni en tout ni en partie par aucun traité ou convention. Mesye Blan, oh Mesye Blan, Mister Blan, oh Mister Blan, fèt atansyon andedan peyi a, nou rele w pou w vin ede n, men nou pa rele w pou vin okipe. Mister Blan, oh Mister Blan, fèt atansyon. An 2009, René Préval pral jwenn yon rapèl enpòtan de yon pèsonaj ki pwisan, reprezantan de yon gwoup miltimiliyonè, il s'agit de Fred Weiss. Pwopozisyon an kesyon, envestisman de 48 milliards de dollars américains nan l'île de la Gonâve dans un cadre d'un projet de développement. Aprè yon long prezantasyon et les détails du projet, Prezidan René Préval pral gade Fred Weiss sinikman e li pral reponn li konsa, M pa gen pouvwa pou bagay sa a e Ayiti poko prè pou l fè yon akò konsa. Refi Prezidan Préval pou li likide l'île de la Gonâve la, li pral peye sa trè chè. Kandida li, Jude Célestin, ki pral an pole pozisyon avèk Mirlande Manigat, yo pral retwograde Jude Célestin pou yo ranplase li pa Michel Martelly. Michel Martelly pral jwenn apui spesyalman Edmond Muller ki te chèf minustah pral fè yo elimine Jude Célestin pou yo voye l nan dezyèm tou. Michel Martelly kòm bon entèlijan bay garanti l ap fè pwojè yo mache. Arive o pouvwa, li pral fè premye konfwontasyon l avèk Garry Conille ki se ansyen chèf kabinè Bill Clinton ke yo enpoze l kòm premye minis. Michel Martelly santi yo pral pran l pou petwòl, li pete koken, li debake lakay Garry Conille, li di se mwen menm ki prezidan an. Nan konfwontasyon ant Michel Martelly avèk Garry Conille, Laura Graham ki se direktris eksplwatasyon Fondasyon Clinton alepòk, pral voye yon nòt klè. Michel Martelly enkontwolab. Li koumanse ame e fòme anpil milis nan katye popilè yo. Sou presyon, Garry Conille kouri demisyone e Léon Lamothe pral vini pou l vin jwe jwèt la sou tèren an. 48 milya dola ke yo te pwopoze tout gouvènman sa yo pou y al envesti nan lil de la Gonav, se yo kapab fè dappiyanp sou lil de la Gonav. Pou ki rezon se lil de la Gonav? Paske lil de la Gonav, li chita sou yon nap petwòl e li plase nan sant Karayib la, daprè Fred Weiss. Michel Martelly nan yon sitiyasyon ekstrèmman difisil, li pral fè yon rankont twazyèm tip sou kesyon de eleksyon ki gen pou fèt an Ayiti. Michel Martelly pral pwopoze yon moun ki fasil, dosil, ki se yon zanmi l ki rele Jovenel Moïse. Li preferab ke se yon ti nèg nan klas peyizan ki sòti nan sen pèp la pou yo fè trayi peyi Dayiti. Se li menm ki pou fasilite tout bagay sa yo. Yo te tante fè l sou lòt, men yo wè yo trè rebèl. René Préval pa t asepte. Aristide pa t asepte. Mesye Blan, oh Mesye Blan, Mister Blan, Mister Blan, oh Mister Blan, fèt atansyon andedan peyi a, nou rele w pou w vin ede n, men nou pa rele w pou vin okipe. Mister Blan, oh Mister Blan, fèt atansyon andedan lakou a, nou rele w pou w vin ede n, men nou pa rele w pou vin imilye n. Article 36.5. Le droit de propriété ne s'étend pas au littoral, aux sources, rivières, cours d'eau, mines et carrières. Ils font partie du domaine public de l'État. Sa vle di, kèlkeswa min ki sou tè peyi Dayiti, kèlkeswa karyè ki sou tè peyi Dayiti, kèlkeswa sous dlo, rivyè, li pa ka pwopriyete prive. Li fè pati de domèn piblik Leta. Alò, pou yo pran min petwòl, min lò e tout zòn kotyè yo, yo oblije chanje konstitisyon an. Pou yo vann lil de la Gonav, lil a Vach, yo oblije chanje konstitisyon an. Mistè Blan, oh Mistè Blan, fèt atansyon andedan lakou a. Nou rele w pou w vin ede n, men nou pa rele w pou w vin divize n. N ap viv nan yon sosyete kote kat la mare. Monchè, si w pa fè bak, n ap fè w 1804. On jenès k ap fini, yon lòt menm k ap fini. Mwen di lè se pa dwòg, mezanmi, se maladi. Anpil frè n zonbifye, se lajan k dirije. Lespri yo anchene, lakou yo divize. Anpil frè n zonbifye, se lajan k dirije. Pèp ayisyen, m fè travay pa m. Chak moun ki renmen peyi Dayiti, fè travay pa w. De fason pou nou sove nasyon an kont apatrid. Nou se desandan Desalin, de Kristòf, de Kapwa e de Petyon. Gen apatrid, gen blofè, gen trèt nan mitan nou ki bezwen likide peyi a, tout nou menm, pou pitit nou ak pitit pitit nou nan 50 an pou nou pa egziste ankò. Si pou n goumen, n ap oblije goumen. Grenadye alaso! Si yo pa vle konprann, pou yo kite nou trankil pou nou viv de sa gran paran nou te kite pou nou, grenadye alaso! Moun k ap anmède nou yo, apatrid yo, se yo menm k ap oblije ba nou tè a. Zansèt nou te goumen pou n te pran libète n, pou n pa t gen chenn nan pye n, pou n te ka viv alèz. Anpil frè nou tonbe men n p ap dekouraje, paske viktwa se pou kwè nan grenn Bondye. Anpil frè n zonbifye, se lajan k dirije. Lespri yo anchene, lakou yo divize. Anpil frè n zonbifye, se lajan k dirije. Lespri nou p ap janm aksepte. Mesye Blan, oh Mesye Blan, Mistè Blan, oh Mistè Blan, fèt atansyon andedan peyi a. Nou rele w pou w vin ede n.